Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou nou. Yon videyo k ap pral fè kè w kontan, kè li kontan. Kè yo kontan. Kè nou kontan. Kè tout moun kontan. Avan tou nou antre nan videyo a, fè si ke nou abòne. Pataje. Renmen. Kòmante. Envite yon zanmi. Yon fanmi. Pou nou ka agrandi. Fanmi nan ki se. Love. And. Ado. Pa gen lòt ankò. Ok. So, videyo jodi a se yon kesyon repons. Mwen pral poze l 8 kesyon paske nou pa vle videyo an twò long. E la pral poze 8 kesyon. Pa gen koken jodi a. Èske ou prè? So, ou prè pou kesyon m yo? E ou pou m mande èske ou prè paske ou toujou ap fè kòken. Èske ou prè pou kesyon m yo? Wi, m toujou prè. Ok. Ou mèt ale avan. So, ou vle kòmanse ou vle m kòmanse? Ou mèt ale avan. Ou si E mwen menm ki toujou ale avan. Ou si ou vle m kòmanse avan? Yup. Ok, so, mwen genyen 8 kesyon pou ou. Ok, mwen gen 8 kesyon pou ou. E kesyon yo pa kesyon oze vrèman, men jisteman yo gen ti eksplikasyon e yo gen ti konplikasyon nan yo, men fò w reponn. E premye kesyon m pou ou, se ke, e kesyon an di konsa, kisa w regrèt nan vi w depi w konnen ou egziste ke ou fè nan vi w? Petèt dènye moun mwen t avè l la. Premye kesyon m pou ou. Èske ou ta renmen yon selebrite? E poukisa? Wi, ki moun ki pa ta renmen yon selebrite? E, ok, dezyèm kesyon m pou ou se, ki pi gwo kado yon moun fè w nan vi w deja? Ok, m te ka di yon frè m ki t achte yon ti machin pou mwen, e m ap tou di w mèsi. Ok! Ou fè m sonje yon ti bekàn te gen Ayiti tou. Men, mwen di w mèsi, ok? Mwen di w mèsi. M salye w sou track la, m p ap di non non, but m salye w sou track la. Dezyèm kesyon pou ou. Di m premye, ban m premye non moun ou te damou. So, m dwe site non moun nan? Wi! M di w di m premye non moun ou te damou. Di m premye non moun ou te damou. Premye, premye, premye moun. Premye moun ou damou. Like ou te renmen avè epi ou damou, you fell in love. Tankou pa nan prezan an, ok? Bon m di w moun ou te damou, 10 min pase. Oh ok ok. Men tout zanmi ok, tout zanmi m konnen ke. Se pa zanmi, mennaj ou. On moun Oh yeah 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 yeah. Avè tout zanmi m konnen kòmsi like ansyen zanmi m konnen kòmsi men moun ke m te renmen. So m pa bezwen di l la. Baby wap di m ni son kesyon poze w. Fè vit. Ok. Kòm ou di m ansyen ansyen ansyen. Ok. Dupont. Taïna Dupont. Oh yeah. M te konnen, m te vle ou konnen tou. Ouais, yeah, se sa li ye, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Si Taïna mande w tounen, w ap tounen avè l? Ey, pa gen pwoblèm, sa pa t yon kesyon. Ok, n ap avanse. E kesyon pa m. Twazyèm kesyon n ap sa. Waw. Ey. Ki chanson prefere w ke kòmsi lè w tande i fè w panse a yon relasyon dans le passé oubyen dans le présent e ki te fè w mal oubyen ki te fè w du bien? Ki chanson? Oh m toujou di sa, à temps, Ti Josenie. Ok. Et tu es venu à temps et tout a changé. Ok. Et t'es tout donné. Ok, pa gen pwoblèm. Et tu as compris. Pa gen pwoblèm. Mèsi. N ap vanse. N ap vanse. Josenie. Twazyèm kesyon. Ou sonje se nan moman sa m te renmen ansanm avè w tou? Nan ki moman? Lè mizik ou t ap di m. Lè mizik sa a sòti. Ya, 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 m sonje, m sonje. Twazyèm kesyon. Si w te ka chanje yon bagay ki pa bon dans le passé, kisa l t ap ye? Yon bagay ou fè dans le passé ou ta renmen chanje l, kisa l t ap ye? I mean, e pa m ta non, m deja chanje l deja paske m te gen anpil ti fanm, ok. Lè m di anpil, anpil te ansanm avè m dirèkteman, m e sipèsta m ye, so, of course ke m se yon foutbolè byen koni nan vil la, so, yeah, so, e sa pase deja e ke, yeah, li chanje deja. Alright, ou satisfè? Ok! M pa satisfè non. Pa gen pwoblèm. Ou pa satisfè? Go ahead. So, katriyèm kesyon m pou li, èske nan relasyon pase w oubyen nan relasyon prezan w dèfwa ou konn santi kòmsi w manke? Manke? Yeah. Like moun nan manke enterese a ou menm, ou di mwens moun nan manke vle w. Yeah. But, pwoblèm nan se pa paske moun nan pa konnen, petèt moun nan pa konnen jan pou l montre w sa. Moun nan pa t konnen oubyen moun nan pa konnen? I mean, nou jwenn sa anpil, mwen menm se gason ayisyen m konnen, ok? Nou jwenn sa anpil kay gason ayisyen. Menm si moun nan renmen w, li pa montre w ke li renmen w vrèman. Ok. So, yeah, m te santi m konsa, men se pa paske moun nan pa t renmen m non, but li pa t konnen jan pou l te montre m ke l te renmen m. Èske mwen se moun ou t ap chèche a? Èske ou santi ke I'm the one, jan anglè a di a? Mwen se mwen li ye, pa gen lòt ankò. Yes, se ou menm li ye paske se pa la jodi an la sa kòmanse, ok, li kòmanse lontan. Sa vle di, yeah, se ou menm. Se mwen li ye! Senkyèm kesyon pou mwen. Èske ou poko janm dòmi epi ou reve w ap fè bagay ak yon fi parèy ou? Ew! No! Ok. Ou pa goumen m mande w. M pa jije, m pa jije kenn moun. Se yon kesyon m poze w, reponn mwen. M pa jije kenn moun ki avèk fi ak fi. Mwen menm. Men pa, ou pa di w avèk fi ak fi non, m di w si w pa reve. Yeah. Paske genyen fi I mean, gen moun ki ka feel offended paske mwen di sa. But no. Senkyèm kesyon pou ou. Ban m youn nan ex ou yo ki make vi w e poukisa? Wouyy, yon pakèt ex mwen make vi m, ok. Sa vle di. Ban m youn nan ex ou yo ki make vi w. Shoot. E poukisa? Well, kesyon sa di. Li pa di. So, ok, youn nan ex mwen ki make vi m e ki fè m mal anpil tou, m te ka di se Filta, ok? Hey Filta. Se Filta, ok. So, ou vle m bay eksplikasyon? Poukisa? Bon, a vrè di, nou te renmen, but sa te vin rive kraze akoz de paran l, dizon, paske li te ankò minè tou, nou de a, nou konprann. Se vre m te pi gran pase l, men nou tou de pa t vrèman kòmsi, ou konprann, konprann bagay yo, ok, epi bon, li te vin bay sa vag, men apre li vin regrete de divizyon nou, men, so, yeah, sa vle di, se konsa. Ok. Kijan de pitit ou ta renmen ou fè an premye? Si se fi oubyen gason e pou ki rezon? Ki de pitit m ta renmen fè avan? Non, yon pitit. Ki Oh, yon pitit, pitit. Yeah. Yon tifi m ta renmen fè avan. Why? M toujou di sa, m ta renmen fè yon pitit fi avan. Why? But, si ti gason vini avan m ap pran l paske. Pou ki rezon ou ta vle sa? M ta renmen fè tifi avan paske mwen renmen tifi. Ah bon? Mwen m ta renmen ti gason paske ti gason lidè. So lè w gen ti gason premye pitit, li ka dirije tout rès yo. So, yeah. Li pa fòseman yon verite. Yes, it is. Ok. Sizyèm kesyon pou mwen. Di m yon sekrè ke ou poko janm di moun. Ke ou pa ta renmen moun konnen. So, why on la m di w li, si yon sekrè. Si m di w li, li pa yon sekrè ankò. Li pa yon sekrè ankò, egzakteman. So, m vle w di m. M pa ka di w li, so. Yes, ou ka di m li. San koken pa ladan l. E sa fè m di w ban m yon, di m yon sekrè. Enben la, li p ap sekrè ankò, paske tout moun k ap gade videyo a. Li p ap yon sekrè ankò, e sa fè m di w, m di w di m yon sekrè. Tann mwen, an men kesyon an mal fòmile. Se pou di m di w yon. Di m yon bagay ou pa ta janm vle moun konnen. Di m yon bagay ke ou pa ta janm vle moun konnen. Or find out, or like, I don't know. Di w yon bagay ke m poko, m pa ta vle moun konnen, men pandansetan moun konnen. No. Yon bagay sekrè se like ou menm avè, ou menm ki fè l. Pa gen moun ki konnen. Menm yon lòt moun pa konnen. Yon sekrè se yon sèl moun ki konnen. M pa wè mwen gen yon sekrè, ok. Ou pa ka di jan de repons sa, m pa wè mwen gen yon sekrè vrèman, paske li difisil, li di, paske tout sa m fè moun konnen. Menm si kòmsi ou pa konnen, yon zanmi m ap konnen l, oubyen yon sè m, oubyen yon moun ke m pwòch ki m fè konfyans ap konnen l, sa vle di m pa gen kenn sekrè. E. Next. Kisa ki ka fè w chavire sou yon moun nan la segonn? Lè w bay manti sou mwen. Ok. M ap eklate sou ou. Ok. Dans une seconde. Ok. Èske ou pa janm renmen ansyen mennaj yon zanmi w? Oh, duh! Sa rive toutan. Sa rive toutan. Sa ka rive nou pa ansanm, but sa rive toutan. So, si moun nan te mennaj zanmi m, ansyen zanmi, ok, ou di ansyen zanmi. Yeah. Like ou zanmi avè moun nan epi li te gon mennaj epi ou vin renmen moun sa. Men nou pa ansanm. So, what's wrong with that? E pa ou te di m tou, like, si w pa ansanm avè m, yon bon zanmi m renmen w, w ap renmen avè l tou. So, what's wrong with that? So, sa di ki la? A vle di kon kon sa m ap pi gade w la, m ta di w, I saw w like dummy. Non, non, cheri. Depi moun nan, like, e, an prensip, Li pa bon kòmsi si moun nan avèk moun ni pou ale flannen l oubyen pou al kraze l. Men si moun yo pa ansanm ankò, apre yon dizan nou rankontre mezanmi, bon ki rapò? N ap fè dife manmi. Ok, dènye kesyon pa long, gon lòt kesyon ankò paske nou pa vle videyo a twò long. Ok, kesyon sa li son kesyon kòmsi an vouvap. Si pozan ke ou ta gen yon pitit fi, kòm ou di kòmsi ou ta renmen gen yon pitit fi an premye. Si pozan ke ou ta nan lari ansanm avèk oubyen nan machin avèk yon pitit fi ou, bandi bare ou, ok, bandi bare ou, bandi di ou konsa ke se swa yo plumen ou byen plumen, oubyen yo fiziye pitit la, kisa w ap fè, ki desizyon? Yo osi, ou pral wè poukisa m ap ri a wi, ou pral wè poukisa m ap ri a. Ahh oh oh m ap dakò yo. Yo manje w. Yo manje m pi. Si yon bandi kenbe w li di w pou l kouche avè w oubyen tiye w kisa ou t ap chwazi? Sitou pou like nou t ap fè kesyon yo ansanm e sa fè m ri a wi. Oh wow! Wè li konnen wi, wè sa pa ka dènye kesyon. Bon li gon lòt dènye kesyon n ap fè nèf pase fò m poze yon dènye kesyon. No, no. Adje, ou fè m gentan bliye kesyon an wi. Ki, si yon bandi ta kenbe w, bandi se gason, ok? Non, li ka yon fanm tou. No, si yon bandi gason, listen. Si yon bandi gason bare w, bare w, Voilà, Sa k fè li ta ka bandi gason, li pa ka bandi fanm tou? Si yon bandi, ok, si yon bandi gason bare w, li di either pou l tiye w oubyen pou li devore w, Kisa w t ap fè? Ah non, li mèt tiye m paske m konnen m al nan paradi tèt dwat. Ah, m ap konn Li mèt tiye m mwen m al nan paradi tèt dwat. So, ou t ap dakò pou yo tiye w and then ou dakò yo djougannen tou dèyè w? Ebyen, what's the difference? Ok, ki diferans kounye a la apre li fin kite w vin defilfa oubyen defilfa ou pa ka kenbe kaka, epi twazyèm, dezyèmman, Masisi yo pa ka kenbe kaka. Epi dezyèm. Epi dezyèm tema, ou pa jwenn kòmsi tout moun k ap ap bouli w kòmsi se pa ti nèg sa yo, m tande yo fann moun la. Kòman y ap fè konnen? Gen, ok, e moun ki kidnape moun yo, kòman w fè konnen? W ap konn jòj. Yo mèt te touye m. Yo mèt te touye m. Anmweyy! Yo mèt te touye m. Ok guys, se la nou mete fen nan videyo a. Si ou poko abòne, fè si ke ou abòne, ou pataje, ou renmen, e ou menm ki deja fè sa nou di w mèsi. So, ou pap regrèt. Epi pa bliye envite zanmi w. Fanmi w. Kondisip ou. Manman w. Vwazen w. Papa w. Vwazin ou. Grann ou. Neve w. Granpapa w. Ann ale twò lwen. Antoulèka, antoulèka se la nou mete fen. So, fim nan fini nou mèt ale. Nou mèt ale. Fim nan fini nou mèt ale. Nou mèt ale wi.